mes amours, kòman nou ye? Se mwen ankò Lovely. Mwen tounen back, back. Yo ka pa rekonèt mwen vre avèk tèt sa. Se mwen ankò Lovely. Mwen tounen back, back avèk yon lòt videyo pou nou. So, jis avan m kòmanse videyo jodi a, mwen vle di mèsi a tout moun ki abòne a chanèl la. Mèsi a ou menm tou ki poko abòne, men ki pral pran tan pou abòne, pou like, pou kòmante and pou pataje chanèl la. Jodi a mwen ansanm avèk Marika oubyen Dam Lion. Jodi a nou pote yon lòt videyo pou nou. Videyo jodi a se yon truth or dare. Aksyon ou defi. Voilà. Men avan m kòmanse videyo jodi a, mwen vle di nou mèsi paske m potko janm pran tan pou m fè l. M gen kèk jou m pa poste. Sorry pou sa. M rive a 1K abòne and jan m di an, m pa tap ka rive pou kò m, se gras a nou menm ki pran tan nou, ki ban m tan nou, ki abòne, ki gade videyo. So mèsi anpil pou sa. M espere pote pi bèl videyo pou nou ki ap fè kè nou kontan. So jan m di an, videyo jodi an se yon truth or dare. Kote ke Dam Lion, bon m di, li rele Maïka, men non chanèl li an se Dam Lion. Fò n abòne ansanm avèk chanèl li an pou n ka jwenn lòt videyo, paske nou pral fè anpil kolab ansanm, anpil videyo ansanm. Genyen se sou chanèl mwen n ap jwenn yo, genyen se sou chanèl pa, e konsa pou m fè l vre wi. Si m mete videyo sa sou chanèl mwen, m mete videyo an sou chanèl yo ka pa gade wi. N ap fè youn sou pa m nan, youn sou pa w lan pou yo al. Ok, so sa pral sou pa w la? M pa konnen, youn al sou pa m nan, youn al sou pa w lan, epi nou pral gade. Paske nou wè jodi a n ap rekòt 2 videyo pou nou. Gon videyo nou pral jwenn sou chanèl pa l lan. Fò n al gade l, ok? Exact. Yeah, m kote sa. Videyo jodi a, m di nou deja se yon truth or dare. So, li pral poze m kesyon, m pral poze l kesyon. But pou aksyon yo, ha, guys. So, men kisa sa pral pase, guys. L ap poze m kesyon, m ap poze l kesyon. So, si l reponn kesyon yo, good. Men, si nou pa poze kesyon an, n ap gen pou n fè yon bagay. Nou pral fè yon melanj. On tchaka. On mix mixture la. Se swa l pran mixture la oubyen li pran vodka. Vodka. E mwen menm pa bwè, m deside pou m pa bwè alkòl ankò. M te deside pou m pa bwè alkòl ankò, men m pa konnen. Selon sa melanj la bay, n a wè. So nou pral melanje bagay yo, guys. Mayonèz. So nou pral met lay la an premye. Bondye. Pa met anpil non. Boom, oh, gad yon tenten. M ap mete sa. Oh, li twòp. Oh, oh. Enben sa. Mwen retire ladan l. Ok. Sa. So nou mete lay, guys. Lay. Sa. Nou pral mete jenjanm. Nou pral mete jenjanm. Nou pral mete, tadada, suspense. Nou pral mete dyondyon. Se pa dyondyon. Dyondyon, dyondyon. Yon Ayisyen k ap di dyondyon. Dyondyon. Ah, men m pa konnen, depi m di l. Dyondyon, guys. Nou mete tout nan ti bòl la. Nou pral mete mayonèz. Ou met 3 de, non, ou met 3 deja. Fò n ta met kanèl tou, wi. Non, non, sa va, sa va. Ann met konfiti ladan. Nou pral mete mayonèz. Mayonèz. Oh my God. Epi n ap mete hot sauce. Hot sauce. Piman. Piman, piman, piman. Oh, m gon dènye engredyan. Sitwon. Piman sa. Mete hot sauce nan hot sauce lan, wi. Ok. Ok. Ann met ti konfiti a ladan non, Lovely. Ann met konfiti a ladan. Non, li bon. Li san bon. Goute l non. M ap ba w goute, mwen ki prepare l, ou menm k ap goute. Ou menm k ap goute. Rachel. Woo! Donk, yeah, mwen sitwon, sitwon, sitwon. Sitwon ap fè l gou, wi. Bèl ti melanj. Non, ou gentan wè, lè m pral ouvè restoran m nan, sa ap tou rete kòm pla. Se konfiti a sèlman, wi, k manke. Ok. Nou pral met manba ladan. Non, non, sa va. Ann met manba ladan. Ok, mete l. Pran ti kal manba. Manba oubyen konfiti. Se sa? Al pran lòt kiyè. Ah, ou mete m po. Ok. Ok, Maïka. Kesyon pou ou. Kesyon pou ou. Èske w twonpe mennaj ou deja? Non, non. Ba nou defi. Ok. Ok, èske ou pete nan klas deja? Èske m pete nan klas deja? Ki mòd kesyon sa? Èske w pete sou pwofesè deja nan klas pou tout timoun ap fè hum hum pou pa di ke se ou menm ki pete a? M pete, m ka pete deja men li gen dwa pa t santi. Paske menm jan m pete deja, m sonje yon lè yon pete te manke tiye m nan yon klas. Paske m te pè fè l. Enben, ou te pete, tout timoun yo t ap fè hum hum, ou pa t di e te ou menm. Non, m pa t fè l finalman non, men m sonje m fè sa deja. Ou pa t fè l finalman? Non. Ou si ke se verite w bay? Te manke tiye m, wi, verite m bay. Non, m fè l deja. M fè l nan klas deja. Èske ou renmen ansanm avèk de moun alafwa deja? Non, m pa renmen avèk de moun alafwa deja. There! Ou pa ka chwazi de pou mwen. Non, m kapab. Oh, non, jwèt la pa bon. Nou menm k ap fè règ jwèt nou. Jwèt la pa bon. There. Jwèt la pa bon. Retire makiyaj la nan figi w. Bon, m pa vle m retire l. Ban m on wipes. Al chèche papye w. Al chèche papye w. Li ban m de retire makiyaj. Timoun men 4,50. Retire pa anvan. Moun yo plede wè m sou chanèl la san makiyaj wi. Ah, sa twò fasil. M pa gen makiyaj nan figi m non timoun, sèlman kreyon ansanm avèk fa m te mete. M pa gen makeup. Retire tout kreyon ba je. Ebyen li mwen retire la chérie. Wè. Bon fòn dayè kreyon ba se a tou. Fò konnen m pa gen makiyaj. Bravo! Oh mwen, oh oh. Monchè, byen siye bouch ou, byen siye tout bagay nèt. Byen siye. Ok. Ki jan de defi sa? Ou son bèl ti. Ok. Avèk tout san makeup. Ok. M ap tann tchouf mwen wi. M p ap ba w tchouf. M pral ba w aksyon. M pral ba w aksyon. Retire makeup sa nan figi w la. Oh! Ou pa ka ban m menm bagay la. Non, non, m pa renmen sa. Ou pa ka ban m menm bagay la. M pa renmen sa. Non, non. Oh, ki règ sa? Retire tout makeup. Ou pa ka ban m menm bagay la. Oh oh. Ou wè règ sa n ap retire l. N ap retire makeup la nan figi w. N ap retire bagay sa. Si w pa retire. Sa pa bon vre non. Wè ti pam nan byen bon nan bouch mwen. Sa rele plajya. Oh oh. Ou te bezwen, m santi bouch mwen bizar wi, avèk alkòl la. M fini. Non, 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 non. Gen toujou. Il y en a d'autres. Yep. Sa rele plajya, ok? Sa pa bon. Sa pa ka fèt. Ok. Ebyen, ou pa wè m Kounye a ou menm wi, kesyon. Men menm ke ou bay moun lakay ou manti deja pou al wè ansanm avèk mennaj ou. Wi. M poko janm sezi konsa. M poko janm sezi konsa. Pa gen pwoblèm. Ok, ou te ban m yon dare. M pral ba w yon dare. Retire mayo w. Kanpe retire mayo w. Kanpe retire mayo w pou abòne m yo ka wè w. Ale non, ale, mwen ede w. Retire mayo w epi souke tete w. Souke tete w. Men, men, men. Retire mayo a. Goute, wi. Yon bon. Non, e pa konsa m te fè. E pa konsa. M pa dakò. Konsa w te fè. A mwen. Men konsa w te goute. Epi tou bagay la pa bon. Fò w byen goute l. M goute l. Fò w byen. Fò w byen goute bagay la. Truth or dare? Truth. Ki truth sa? Dare. Site non on crush ou genyen. On crush? On crush k ap wè videyo a. Non, on crush k ap wè videyo a ou pa t janm di l sa. Epi tou pa bay manti. Oh my God. Oh my God. Pa bay manti. Si nou pa konn sa crush lan ye an, se pa egzanp, yon moun ou gen, ou renmen, oubyen m pa konnen. Ou renmen an kachèt, chak tan ou wè l, li fè ti kè w bat bip bip. Ou gon ti, nou konprann sa m vle di. Fè vit, crush la. M pa gen crush. Pa gen crush? Ou pa gen crush. Je w chèch, je w sèk, ou pa gen crush. Pa pran tan non. Mon pwòch. Men m pa anvi site non. Eben, men valè. Ah, lèfini se moun k ap, mwen menm k ap mete nan bouch. W ap mete nan bouch mwen. Non, ban m di nou timoun, nan kòmansman videyo an, se te, ban m di nou. Se te gen de dare. Ki de dare sa? Ey, non, non, non. Nou te mete l, se swa vodka, m pa konn si m te gentan di sa. Kòm menm se yon bon ti zanmi mwen ye, ou te fè rezolisyon. Epi sa se. Pou pa t bagay vodka a, pou pa t touche vodka. Men se sa nou vle, se swa nou pran, ok, m te di nou sa. M pa pran alkòl ankò. But Ok, sa twò nasty. Abone yo konn tout bagay sa yo. Ah, ah bebe, ah. Non, sa m ba ou a li menm pou bagay. Ok, ban m site non crush lan, ban m site non. M pa pran l. Ok, sa w di pou m di crush lan? Pou m site non l? Wi. Epi sa pou m di ankò? Sa sèlman. Ok. On crush, e pa on atis non, on crush de tous les jours. Non, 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 timoun. Yon crush se yon moun ou renmen an sekrè. So li ka yon atis on lòt. Non, atis pa ladann. Di crush ou fini. E si se yon atis li ye? M konte a 5. Depi w pa bay non crush la, 1, 2, 3, 4, 5! Ti Joseline sa! Pa gen pwoblèm kòm m pa t presize. Ok. Ti Joseline, se crush mwen. Ok. Nan premye videyo w yo, ou te pale de yon atis ki te fè w malonèt. Kiyès atis sa? Oh, gade kesyon, oh my God. Yon atis ou t ale nan yon pwogram epi tou ou te renmen atis la, lè bagay atis la fè w malonèt. M pa anvi reponn paske m te di m p ap pale. Rutshelle. I know it! Seriously! Rutshelle. Oh my gosh! Ou konn poukisa m di l, m te ka pa kenbe l kòmsi prive toujou, men poukisa m di l paske nan kòmansman videyo a m te pwomèt abòne m yo ke m t ap di kiyès nan fen an, epi nan fen an m pa di l, genyen ki te repwoche m de sa ki te di m. M te gentan pwomèt yo pa m di l, so m byen kontan w poze kesyon. Oh, I knew it. Seriously? Oh. Antouka. Ou te gentan sispèk se li? M te sispèk wi, paske, Se èl, se èl. Paske sa fè m sispèk, se lè w te di konsa, e kòmsi an depi de tout sa moun di de li, ou te renmen l. Wè, sa pa t stop ke w renmen l. Oh, c'est bien dommage. Men tou, m renmen l menm menm. Antouka, kòm e pa mwen li te fè malonèt la. Ok, ok. Mwen menm kounya? Ok. Ok. Ki atis, si li vin koze ansanm avè w, w ap twonpe mennaj ou ansanm avè l? Ki atis? Pa bay manti non! Ki atis? Pa bay manti. Polky. Polky! Ou wè videyo sa? Fò Polky wè l. Fò Polky wè l. Polky! M ap ba l nimewo pou l twonpe l avè l. Mezanmi, gon videyo Polky fè. E nou pran nan mandyan dyan. Videyo sa fè m tonbe pou Polky. Polky, Polky. Gade guys, Polky. Ok. Truth or dare? Truth. Ooh. Truth or dare? Truth, ou sa di? Eske ou gen moun nan legliz ou mache ou rayi pou mouri ladann? Non. Eske ou gen yon rayi ou pa sipòte lè ou wè l san w tounen? Pa bay manti. Non! Ou konn legliz m mache an, m pa gen tan pou sa. Nou annik sot nan kilt lan, kilt lan fini, l ale. Ebyen bon timoun, ann ale. Ok, kiyès ou pi rayi and site non l nan kamera? Kiyès mwen pi rayi and site non l nan kamera? M pa gen moun ke m rayi. Ou sûr? Ou sûr? Wi. M sûr wi. Pa vin bay manti la non. M pa gen moun m rayi non. Ok. Men se byen, se trè trè byen. Yeah. Ok. Good. Ok. Bagay la nasty timoun. Pa bon menm. M pral pran Maïka. Ooh! Maïka! Dare. Dare, dare. W ap vale 4 nan konprime sa yo imedyatman. M pa konn ki konprime yo ye. So yeah. W ap vale 4. On sèl kou. Sa se biotin. I don't know. 4 nan konprime sa. E w ap kite m fè menm jès ou sot fè talè a. Ou sot met nan bouch mwen. Non, pa fè sa. Ou te fè m sa. Pa pran nan gòj mwen non, silteplè. Ok, m p ap ba w tout sa. Mwen m pa kriyèl menm jan avè w. Ah. Non, ban m pran l. Ou mèt ban mwen, m ap pran l. Non, m pa fè w konfyans. Ouvè bouch ou. Ah! Oh my. A gòch. Ann ale. Bagay sa pa t bon. E manba wi kraze bagay la, manba kraze lit la. Antouka, yeah guys, espere ke nou ap enjoy, nou ap griyen dan nou ansanm avèk nou. E pa bliye subscribe a YouTube channel la. Abòne ansanm avèk tou lè de channel. Ni pa Lovely a, Lovely des Hommes. Damion. Damion, men bliye non. M ap mete non. M ap mete non channel li an nan description. E si nou wè afa, m konnen nou. M konnen nou, n a di m kilè m gentan pase. So, guys, yeah, nou pral fè, nou pral rekòde lòt videyo, epi nou bliye ke nou te bliye. Si nou te bliye fèmen videyo an, se sa k fè sa. Yeah, exactly. So, pa bliye abòne ansanm avèk channel yo. Yeah. Tou lè de. See you guys, see you guys next. Bye bye. Bye.